Mesye, lè nou wè yon fi pou kont li oubyen avèk yon gwoup zanmi ap enjoy li e ke w ta renmen abòde l, gen yon fason pou abòde l pou w pa santi ke fi sa maledve. Pafwa, fi a gen dwa reponn ou mal, se pa paske li ta renmen reponn ou mal, e se pa paske li pa enterese avèk ou, se paske ou mal parèt, ou mal abòde l. Donk, gen yon fason pou nou fè sa. Ann ale sou sa byen rapid pou nou fè yon ti kout videyo, paske se sezon fèt, m swete ke ann fè yon fason pou nou kapab edike nou plis sou domèn sa. Lè w fèk kwaze ansanm avèk yon moun, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa relasyon ke ou bezwen fè, travay, santimantal, eksetera, ou sipoze ale byen nan salitasyon. Bonswa se yon bagay ki fasil. Bonjou se yon bagay ki fasil. E medam yo renmen lè ou felisite yo swa sou bote yo, swa sou rad ke yo mete, eksetera. E ou pa bezwen di, oh, ou vrèman an bote, bagay sa yo nan sans jan ou wè moun yo konn fè l la. Ou ka di, waw, ou abiye trè klasik, ou vrèman bèl. E bonswa, sa moun nan ap di w, bonswa, mèsi bokou, eksetera. On fi ki pa reponn mèsi pa rapò ansanm avèk on ti salitasyon oubyen yon konpliman ki tèlman fasil ke sa ke ou pa antre, waw, ou vrèman kòmsi nan sans ou al antre nan sans seksyèl eksetera ansanm avè l, se yon moun ou sipoze kouri pou li paske sa se yon bagay ki, se politès kwa, ok. Donk se pa gen anyen nan sa pou di yon moun bèl. On fi ka di yon fi bèl tou, donk n ap pale de fi ansanm avèk gason. So, si w di yon moun bèl konsa, donk li sipoze reponn ou nòmalman. Apre sa, si ou moun nan pou kont li oubyen avèk yon gwoup zanmi l ou pa wè l ansanm avèk yon moun, you know, pa yon jan ou kole, eksetera, ou sipoze di moun sa, ou pou kont ou, oubyen ou akonpanye, sa se yon mòd de respè li ye pou moun nan, paske moun li avè l la gen dwa fè yon ti deplase, ou pa wè l ansanm, e menm si ou ta wè l pou kont li, toujou make sure ke ou mande l si li pou kont li. L ap di w wi oubyen non. E lè l fin reponn ou kounye a si l pou kont li, ou ka toujou di, sa p ap deranje w pou nou fè yon ti pale? Sa yo enpòtan. Men konsa tou konn rive nan klèb, ou pa ka, moun nan pa ka tande w. Pa kouri moute sou li ap vin pale bò zòrèy li, eksetera. Gen moun ki pa renmen lè ou vyole espas prive w. Sa yo se entimite, ozalantou. Menm si w ap kole bò kot moun nan, ou pa gen dwa ap vin pale, ni ap vin manyen moun nan. Sa yo e bagay ki pou pa fèt, w ap fè sa, turn moun nan off. Lè konsa, ou just fè l yon ti siy, ou di l salut, bagay sa yo, ou di, you don't mind, nan sans nou fè yon ti pale, nan sans sa, epi tou ou di l sa w gen pou di l yo, tout sa mwen te fin di w yo. Konsa w ap wè moun nan pi fasil di, wi, moun sa respekte moun, ok? Moun sa kapab pale, ou ka, li santi ke li an konfyans ansanm avèk ou, epi w ap wè li vrèman pi fasil pou abòde fi yo lè konsa. Sitou medam kounya yo trè endepandan, yo al nan klèb pou kont yo, fè de seri de bagay pou kont yo, ou better konn kijan pou abòde yon fi konsa. Paske yon moun ki edike p ap pran tout bagay nan men w. Salut.